Once a minute, I'm gonna have to delete a lot of them. Ah, man. Ah. There's no way m t ap ka mete tout bagay nan videyo a. It's like 5 minutes by itself. I know. Mezanmi, fanmi m yo, welcome to Mindset Gene Channel. Kote ki nan channel sa, m ap pataje enfòmasyon sou business, sou finans e sou edikasyon. Men, jodi a la nan videyo sa, n ap fè yon bagay ki yon ti jan diferan. Kote ke m pral pale avèk bòs lan, pou bòs lan di m ki sa l panse de sa m pale nan videyo. Èske vrèman mwen fè yo vre an reyalite oubyen se jis m ap voye pawòl monte? Ok, nou pral detekte sa nan videyo sa. Ok, so si ou poko subscribe nan channel la, subscribe nan channel la kounya la pou fè pati an kominote sa ki n ap bati a. E si w abitye a channel la, nou di welcome again. Pa bliye pou ban m ti like la nan videyo a. Ok, mèsi. Ann ale. Hello tout moun, jan mari mwen deja di, non pa mwen se Ismaila Abilhomme Antoine. Mwen trè kontan jodi a pou nou kapab pale de kijan nou jere finans nou nan fwaye nou. By the way, fò m di nou ke madanm mwen vrèman shy, malgre mwen m poko fin alèz a videyo, men yo kapab wè l yon ti jan bagay, but m panse nan videyo a pandan n ap kontinye li pral yon ti jan pi relax, ok? So, ann kòmanse. Nou genyen 8 an maryaj, prale sou 9 an lòt ane pwochèn si Dye ve. So pretty much I would say, nan kòmansman, pa t vrèman genyen anyen pou manage, right? So pa t gen anyen pou fè bidjè paske pa t gen lajan. But mwen se kounya la gon diferans paske genyen, m kapab di genyen ase kounya la pou nou vrèman manage, pou nou vrèman gen kontwòl. Ok, so mwen se gran diferans sa ki genyen. Depans, tankou mari mwen sot di ke nou fè, ke m fè pèsonèlman, ke li pa okouran anpil de fwa, se mwen renmen shoes, donk si mwen soti, fò m antre avèk yon pè shoes. Donk sa vrèman, mari m pa okouran de sa, e that's the only thing. Hey, we love shoes, alright? M panse videyo sa pral gate maryaj. Ka dènye videyo nou fè. Nou gen pa janm jwenn videyo parèy ankò, ok? But nan ka pa m, mwen se I spend a little bit more money on praising my ben ke madanm mwen gen dwa okouran. Just a little bit more, not a lot, just a little, my side, little. Mark, you gotta help me, man. All right, just a little, just a little bit. So, fason nou jere bidjè nou, sa vle di, oparavan, nou chita, nou kreye yon spreadsheet, right? M gen yon nan videyo sou channel la, kote m montre egzakteman ki spreadsheet mwen itilize. So, avèk spreadsheet sa, nou fè yon bidjè jeneral, you know, pou fanmi an. Epi tou, nou kenbe bidjè sa prèske chak mwa nou revize oubyen nou review bidjè sa and then see how we doing, right? Èske nou pa devye de plan nou te gen, et cetera, et cetera. Konsa tou, si nou fè yon depans ki pa t nan plan, ki jan nou kapab, you know, move money around to manage that. So that's what we do, and eventually, nou sitèlman fè sa, kote ke li vin sanse vin yon abitid pou nou, wè nou pa vrèman, like, nou pa tcheke li chak tan, right? Nou pa tcheke li chak tan, but once in a while, si nou santi kòmsi depans yon ti an plis ke nou abitye fè, like if it's a birthday or something like that, where it's like, man, we spending a lot. So now we wanna go back and make sure the budget is set again. So that's really what we do. Would you agree, babe? Yes, definitely. All right. It's very simple, guys. Hey, my friend, m santi w ap byen enjoy videyo sa la, ok? Sèl sa w manke pou pi enjoy li toujou se yon ji choukoun. Ji choukoun se yon ji pwodui ayisyen menm, ok? Sa vle di bon bagay, ok? Ou kapab jwenn ji sa nan Amazon e ou kapab jwenn li nan store lokal ou tou, ok? Si ou poko eseye ji sa, al eseye l kounya la, paske ou deja konnen m nan channel la, m p ap di w al eseye anyen ke m pa kwè ladan. So, si m di w li bon, konnen li bon, alright? Ann kontinye. Wi, nou gen account ansanm e account endividyèl. Le pourquoi, account ansanm nan, li la pou nou toulède, pou nou gade ki tranzaksyon ki fèt e kijan sa fèt. nou pral di, wi, nou marye, fòk nou toujou kenbe menm account lan, fòk nou toujou, nou pa sipoze gen account endividyèl. Men, lè nou di account endividyèl la, sa vle di ke m kapab di, ok, account sa se account endividyèl mwen li ye, se pou bagay pèsonèl mwen, quand il s'agit que, ok, se fèt mari m, m vle fè mari m yon sipriz, donk mari mwen pa bezwen konnen si m ap fè l sipriz. Donk la, si m al nan account ke nou gen together a, l ap otomatikman konnen ke men tèl depans ke m fè, men tèl depans ke m fè, men sa m ap fè. La, li pa yon sipriz. Si m ap fè yon bagay pou baby, nou pa bezwen fòk se nan account ke nou gen ansanm nan pou nou mwen foure men ladan l, pou mwen pran, pou mwen fè depans. Donk, se rezon pou lakèl ki fè ke nou chak gen yon account endividyèl e nou gen yon account ansanm. Right. So, yeah, I agree. That's how we do it and it works for us. Li depann de kisa, ou ka eseye toulède, ou ka eseye gen yon account together, kote ke we tried that way in the past and it wasn't the most effective, right? And then nou vin eseye, we be like, okay, nou gen yon account, jan madanm mwen di an, kote ke nou kontribye ladan chak tan ansanm, epi nou gen account pèsonèl nou, kote ke, like, you know, my wife has money that she can just be like, you know what, I feel like doing my hair today, I'm gonna do my hair, or I feel like doing this, I'm gonna do that. Same thing with me, I have money where I'm like, you know what, monchè, m bezwen achte yon, you know, yon nouvo enstriman, or I wanna buy a new camera or something. Then I can do that, you know, it doesn't really affect the whole budget that we have or the family account. One thing, baby, fò nou fè moun yo konprann ke sa pa vle di ke nou pa tcheke sou youn lòt. Yeah, definitely, because Nou tout gen, nou toulède gen aksè sou youn lòt. Nou toulède konnen kisa ke lòt a, pa etone si mari m achte yon band pou, yon enstriman pou praise him, that I won't find out. Yes, I know. Sa la m ap konnen, paske mwen gen aksè sou account la, ok? So don't, pa, piga nou get them a little twisted, okay? We just wanna be Praise him gonna have to get me a credit card. Praise him get me a credit card that my wife don't know about, okay? Ha, Do that. Maybe, Do that. Maybe. Pou m byen di nou, li pa t fasil. Li pa t fasil pou mwen ditou pa. E m te toujou met nan tèt mwen, nan sans sa ke m vrèman endepandan. Endepandan. Ke m te toujou endepandan. E, à vrai dire, jiska jounen jodi a, nou still, m still ap, m still pa, m ap travay sou tèt mwen to let it go nan yon sans. Tranzisyon kounye a li vrèman diferaman paravan, paske tankou mwen di nou deja, mwen te vrèman endepandan, which kinda like kounye a li ka yon diminye a 30, maybe? 30, 20? Ok. 70. Oh! Non, non, li pa tout sa. Donk, tranzisyon an, li te vrèman smooth, paske mari mwen te vin mete mwen nan pozisyon ke pou m alèz, pou mwen pale avèk li de finans. Li mete mwen nan sans ke, ok, cheri, si n ap fè sa, e kisa ki enpòtan? Avan mwen pa t konn wè sa, mwen pa t konnen, mwen pa t panse de, m jis bezwen bagay la, m pa bezwen konnen if it's a need or want, I just get it and get it over with. But, tranzisyon, lè mari mwen nou chita, nou pale de finans nou, nou vin eseye konprann vrèman ki sa finans lan vle di nan fanmi an e ki enpòtans ke l genyen. Donk, li te vin vrèman, tranzisyon pa t difisil pase sa, paske lè w nan yon relasyon vrèman, nou youn konprann lòt, e nou youn aksepte pou nou tande lòt, tout bagay fasil. Right. So, mwen se, sa mwen ajoute se, youn nan bagay ki vin fè li, tranzisyon ti jan vin travay, se paske lè n chita, nou pale de rèv ke n genyen, right, as a family. Where do we want to be in 5, 10 years, right? Kisa n ta renmen genyen, nan ki kay nou ta renmen rete, you know, ki machin nou ta renmen ap woule, you know, èske nou vle al nan vakans. So once we start thinking about these things, nou kòmanse, you know, wè, you know what, men vizyon, men plan, right? So lè konsa, it's easy to be like, you know what, now, ann jere lajan nou nan yon fason kote ke nan 5, 10 an, we can be at, you know, that level we want to be. So, I think that was the one thing that really make a difference, which is just realize what the vision is, the family vision. Once you realize that, everything else, you know, fall in place. Because, an reyalite, bon, avan menm di sa, kiyès nan nou ki pi gran depansè? Bebe, n ap leve men nou tou lè de. Ok. You guys think that? Sa se yon bagay ki vrèman fasil. Nou wè kòman l ap akize m? Non, sa se yon akizasyon, cheri. Non, non, pi gran Cheri, sa yon bagay ki alèz, ok? Nou dakò? Si w dakò, like videyo a, ok? Oubyen kòmante fè m konnen, ok, ou dakò, ok? Ok, I agree, I agree. Ok, so, yon kesyon. Cheri, èske vrèman tout bagay m pale sou channel la as far as saving money, as far as peye debt ke ou dwe, oubyen debt ki gen anpil enterè, as far as investing, right? Tout bagay sa m pale sou channel la, èske do I actually do them, oubyen m just fè rechèch, oubyen m gade lòt bagay epi m just vin pale de yo? Do I actually live that kind of lifestyle? Yes, he does. Yes. Dèfwa mwen di, cheri, men non, ou bay moun yo twòp enfòmasyon, ou dwa bay moun yo twòp nan pèsonèl, nan vi pèsonèl ou, men kite enpe pou lakay. Donk, tout sa l di nan channel li yo, ce sont tous des vraies choses. Li, tout se bagay ki vrè. Donk, m swete ke tout moun k ap gade channel sa kapab pran le soin pou yo aprann de finans yo, pran le soin pou yo aprann konnen, paske knowledge is power, guys, you know? Yep, definitely, guys. I really try. Jan m te di nan videyo kote ke m te lanse channel la, sa m vle pataje sou channel la, it's like eksperyans pa m, right? Sa m ap viv, et cetera, oubyen sa m ap fè ki travay ke m vle pataje l avèk nou. I don't wanna just ban nou teyori epi an reyalite m pa janm eseye bay sa oubyen m pa vrèman si ke yo mache. So, I do live that lifestyle, guys, unfortunately. So, that's what it is. Sometimes I feel like li ba nou twòp enfòmasyon. Twòp enfòmasyon pèsonèl. Ok, so now, mwen se tout moun konnen ke nou gon pitit fi, right? Ki gen 8 an, Jayla. And by the way, I'm sure li pral mande pou m fè yon videyo avè l tou once li wè videyo sa. So, guys, si w subscribe nan channel la, subscribe nan channel la paske I'm gonna have to do a video avèk Jayla kote m ap pale de finans. It's gonna happen because if not, m pa kwè m ap ka viv nan kay sa, right? Right. So it's gonna happen. Why not? Why with mommy? Why not me? Oh yeah, oh yeah. I'm gonna get that for sure. So guys, look forward for that video. It's always mommy and mommy. It's coming, it's coming, guys. All right, so between us, who would spend the most money on Jayla? Put your hands down. Okay, so why do you think you would spend the most money on Jayla? Why? Yeah. Well, she's my baby girl. Well, here's my reason, here's my justification ki fè m di m depanse plis lajan. An reyalite, madanm mwen depanse pi souvan pou Jayla. But, lè Jane depanse pou Jayla, li pa bezwen fè de, twa vwayaj, yon sèl vwayaj la. Baby. Li gwo nèg. So, mwen se diferans la ki fè m di m depanse plis, but madanm mwen definitely buy more stuff oubyen more often pou Jayla. It's just that when I do it, I go all out. I go all out. I should probably watch my videos and stop doing that, but that's a later topic. So, nan fanmi nou, kiyès ki vrèman in charge of finance? Paske, an reyalite, nan tout relasyon, w ap jwenn gon moun ki yon ti jan pi dominan nan chak bagay. It doesn't matter if it's finance, if it's cooking, if it's traveling, whatever sa ye, w ap jwenn yon moun ki pi dominan ladan li. So, nan fanmi nou, kiyès ou panse ki plis fè jesyon finans, malgre nou toulede fè l, but kiyès ou panse fè l plis? Us. We are one, baby, right? Okay, us, us. We are one, right, guys? I'm not gonna fight about that. It's us, it's us. But at the end of the day, it's him. Us, guys. The reason I wanted to mention that is because I feel like kèk nan koup oubyen young couple ke m pale avèk yo, yo toujou asime ke everything has to be 50-50. But an reyalite, it doesn't have to be, right? So, it's just that, paske w ap toujou jwenn yon moun ki kapab fè yon bagay pi byen. Pase lòt. Right? So, si mwen ak madanm mwen se yon sèl, right? Madanm mwen ka fè yon bagay pi byen, then I'm gonna let her do it or take the lead on it, right? Li ka toujou ede m pou m ka vin fè li byen menm jan avè l. But she's gonna take the lead nan bagay sa because she's better at it. Just like, you know, with us, with finance, you know, I do take the lead on finance because I just, you know, love doing that. And, you know, my wife also love doing that. It just, I don't know. I just, I just got a thing for finance. So it's not a bad thing. I use pen, guys. Yeah. He used this. It take me time to go one plus one plus, but he just bam, bam. Yeah, it's a thing. Like I said, pwen m vle fè pase a is the fact that in a relationship, it's okay to let the person ki yon ti jan plis abil nan finans lan, you know, jere finans lan. So, cheri, ou vle di m pa abil nan finans? No, no, that's not what I'm saying. Ki pi abil oubyen ki plis alèz pou jere finans lan. But one thing though. M pral pran kat yo nan men w. But pou byen di nou, I mean, mwen m ta renmen se mwen pou l ta ye, but an reyalite, moun ki an chaj finans nan fanmi nou an is Jayla. Yes. It's Jayla. Because, let me tell you guys why. Princess Jayla. Let me tell you guys why. Because the minute li wè yon Amazon box vini, Oh Lord. You in trouble, Jayla. Because she's like, "Mommy, you always buying stuff, Mommy." Or, "Daddy, you always getting Amazon box, Daddy. Why you always buying stuff?" Yeah. Yeah, that's Jayla. And Jayla is she will get on in you. Charge. She will get on you about spending too much money. Mommy always order stuff on Amazon. Oh. This box is for Mommy again. Oh yeah, Mommy, it's for you again. She will get on you. Yesterday you got a box, and today again. Oh yeah, so she will get on you about finance. I think ultimately she's in charge. And she told me last week, she said, "Mommy, you spend too much money on Amazon." Girl. And she started telling me why is it good to save and daddy this and that. You know, if we don't buy this, daddy, then that's when we can save the money and all that. So she's in charge. M p ap di nou anyen ankò. Ti pitit sa, li konte tout ti penny li genyen. I remember, m prete yon ti, m ap prete. M pran yon ti lajan, m konnen nou wi. Li repete m chak jou. Epi tou li fè si ke, "Mommy, remember you owe me $20 every day." Oh, yeah. Chanson sa nan tèt mwen. Sa vle di ke menm timoun nan ki pi piti, li konnen kisa finans lan ye nan mitan fwaye a. Donk, se poutèt sa li bon pou nou kontinye follow channel Mindset Jean pou nou kapab konnen plis.